Chè pastè, chè lidè, chè ouvriye, nou salye ou dans le précieux nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Donk, maten an se yon plezi pou nou ansanm e pou nou debite e fòmasyon sa a. E yon fòmasyon ki genyen anpil, anpil enpòtans pou, sitou pou lè pastè, lè lidè, les ouvriers de Dieu. E paske sa ke nou konnen dans le système de Dieu, dans le champ de Dieu, dans le royaume de Dieu, tout sa ke w ap fè pou Bondye an tèm de ministè, li egzije yon minimòm de fòmasyon. Donk, se youn nan premye travay ke Lesenyè te ba nou. E nou gen plizyè ane depi nan zòn ane 2012. Alò, depi nan ane 2001, nou sanse ap fè travay sa. E nou e fè fòmasyon pou lè lidè nan plizyè depateman nan peyi a. E nan lwès la, nou fè anpil fòmasyon nan plizyè legliz pou lidè, pou ouvriye. Nou fè anpil seminè nan kapital la pou lè lidè, lè ouvriye, konferans. E Tigwav, nou te gen anviwon santèn lidè e ke nou ta fòme pou Lesenyè. E nan Peti Twou de Nip, nou fè plizyè seminè pou lè lidè e lè ouvriye. Donk, kapital la ki se sanse se fyèf nou. Donk, gen anpil legliz ke nou te angaje nan fè fòmasyon pou lè lidè e lè ouvriye. Paske, youn nan revelasyon ke Lesenyè t ap ba nou, pwoblèm legliz se pa pwoblèm, se pa fidèl yo ki pwoblèm nan, se pastè yo ki pwoblèm nan, se lidè yo ki pwoblèm nan. Depi lidè yo, yo medyòk, w ap gen yon legliz medyòk. Ou la? E n ap gen pou n wè sa nan debi fòmasyon jodi a. Depi lidè a medyòk, w ap gen yon legliz medyòk. Menm jan ou di tèl pè, tèl fis, ebyen tèl pastè, tèl fidèl. Tèl pastè, tèl fidèl. Donk, se sa k fè fòmasyon sa a, nou vle si ke moun k ap swiv li, se moun ki nan nivo lidè, moun ki nan nivo ouvriye. Silvouplè, pa pataje fòmasyon sa yo avèk moun ke w konnen ki pa lidè. N ap ankouraje w pataje yo avèk tout moun ke w konnen ki angaje yo ou la dans le ministère, men pa pataje yo avèk nouvo konvèti, pa pataje avèk moun ke w konnen k pa dans le ministère. Si w konnen, si w byen avèk kèk pastè, pataje l. Ou byen avèk kèk lidè gwoup, pataje l. Ou byen avèk kèk lòt moun k ap travay dans le champ de Dieu, pataje l. Men pa pataje l avèk moun ke w konnen ki pa ni pastè, ni lidè, ni ouvriye. Silvouplè. E se yon fòmasyon wo nivo li ye. Donk, nou di chak apèl pou le ministè, li egzije yon minimòm de fòmasyon. N ap wè Jezikri, yon, avan n ale la, yon apèl pou le ministè, li genyen 3 nivo. Yon apèl pou le ministè, li genyen 3 nivo. Genyen apèl la, ki se nivo nimewo 1 an. Genyen la fòmasyon, lè w fin resevwa apèl la, donk fò w pran fòmasyon. Ou la, fòmasyon a plizyè nivo, fòmasyon espirityèl, fòmasyon biblik, selon nivo apèl ou, fòmasyon teyolojik. Twazyèm etap nan apèl la, se fòmasyon, aplikasyon fòmasyon, aplikasyon apèl la, padon. Donk, Menm si Bondye rele w, sa pa ko fè w kalifye pou w gen tan ap aplike ou la apèl la avan menm ke w pase nan fòmasyon. Bondye pa janm rele pyès moun san l pa fòme w avan, avan ke w al aplike apèl la. Nou wè Bondye rele Moyiz. Ou la, avan ke Moyiz antre nan aplikasyon apèl la, Moyiz, sa koute Moyiz 40 an de fòmasyon. Che son bopè Jitwo. Pou l ap pran fòmasyon, apre 40 an fòmasyon, epi, donk, epi Bondye di Moyiz, lè a rive, wi. Kounye a Moyiz, donk, li antre nan aplikasyon apèl la. E pou sa ki, sèten kòmantatè, oubyen majorite kòmantatè, yo pale de les trois 40 ans de Moïse. 40 an an Ejip, nan palè a, 40 an ou la dans la formation chez son beau-père Jethro, ou la, epi 40 an dans le désert. Les trois 40 ans de Moïse. D'où, si ke nou ale nan Nouvo Testaman, donk, w ap wè Jezikri chwazi 12 moun ofisyèlman pou mache avè l. Ebyen, w ap wè Jezikri pase anviwon 3 zan edmi ap fòme mesye yo. Lè l fin fòme yo, li di mesye pa gen pwoblèm non kounye a. Li di, je vous envoie comme des brebis. Jezikri pa nan chwazi l voye yo non. Jezikri fòme yo avan. W ap wè tanzantan Jezikri gon fòmasyon espesyal apa ke l ap bay mesye yo. Fòmasyon biblik, tewolojik, fòmasyon pratik. Aprè Jezikri fin pase anviwon 3 zan edmi l ap fòme mesye yo, epi l di mesye pa gen pwoblèm kounye a nou pare. Li di, je vous envoie comme des brebis. Comme des brebis parmi des loups. Soyez prudents comme serpents et simples comme colombes. Apèl, fòmasyon e aplikasyon. Pa gen aplikasyon apèl san w ko pa pase pa fòmasyon. Menm si, wè m pral nan nivo ki pi ba dans le ministère, menm si se legliz la w ap bale, li egzije yon minimòm de fòmasyon. Pastè w fèt pou fòme w yon fason donk pou w pa travay an ven. Ay, si ke pandan w ap bale legliz la, w pran responsabilite pou w bale, pou netwaye legliz la, w ap fè sa avèk de kè, w ap fè sa avèk neglijans, pandan ke w ap bale a, w ap plenyen, pandan ke w wè posirèt nan legliz la, w ap plenyen, pandan ke w wè moun lage fatra, e sachè dlo legliz la, bidon dlo, w ap plenyen, ebyen, w ap travay an ven, w p ap resevwa okenn rekonpans. E tout sa ke w ap fè pou Bondye, Bondye vle w fè l avèk tout kè w. Bondye vle w fè l avèk yon kè jwaye. Ou la, si ke w ap bale legliz la, lè vant ou plen ou vini, lè vant ou pa plen ou vini. Alò lè vant ou pa plen ou pa vini, lè vant ou plen ou vini, lè kè w kontan ou vini, lè kè w pa kontan ou pa vini. Sa vle di w ap fè neglijans pandan ke w ap bale, w ap netwaye legliz, enben w ap travay an ven. W ap resevwa plis malediksyon ke w resevwa benediksyon. M ta renmen tout lidè, e menm sa se vèsè kle m li ye pou mwen ka fè ministè, donk ki fè kè Bondye kontan. M ka nan travay Bondye pou m pa fè neglijans. Jeremi 48, m ta renmen tout lidè nou prete anpil atansyon avèk ekriti sa. Jeremi 48, vèsè 10. Li di, madichon. Mwen m pa menm li l an fransè menm, m ap li l an kreyòl. Ou menm, w a li l nan, si w plis abil nan fransè, w a li l nan fransè, an fransè nan Bib pa w la. Jeremi 48, vèsè 10. Malediksyon, madichon pou moun ki fè travay Bondye avèk neglijans. Malediksyon, m ap remete l ankò, malediksyon pou moun ki fè travay Bondye avèk neglijans. Depi w ap fè travay Bondye avèk neglijans, se malediksyon w ap atire sou lavi w, w ap atire sou lavi fanmi w. W ap plis resevwa malediksyon ke benediksyon. E sa k fè pa mezi de pridans, si ke ou konnen ou p ap disponib pou fè travay Bondye, pa pran angajman pou fè travay Bondye. Si ke w konnen w pa disponib pou nan koral la, pa pran angajman pou nan koral la. Ay si ke w nan koral la, tout lane w ap vini an reta, w ap fè neglijans, donk w ap atire malediksyon sou lavi w. Pa pran angajman pou nan gwoup de priyè a si ke w konnen w p ap disponib. Pa pran angajman pou dirije sèvis chak madi, chak jedi, oubyen m pa konnen lè ke gen sèvis nan ministè w. Donk ou pran angajman pou dirije pandansetan ou konnen w p ap disponib. Pa fè sa, w ap atire malediksyon sou lavi w. Pa pran angajman pou se monitè, pou se monitris nan legliz ou, pandansetan ou konnen ou pa dispoze, ou pa disponib pou prepare fòmasyon an, ou pa disponib pou al transmèt fòmasyon an nan klas, nan klas nan ministè, nan legliz ou. Pa pran angajman sa a, donk sinon w ap atire malediksyon sou lavi ou. Pa pran angajman pou dirije legliz pou Jezikri si ou konnen ke w pa gen disponibilite pou sa. Paske depi w se pastè, donk fò w disponib pou fè travay Bondye a. Epi devan, padon, pi devan nou pral wè sa nan fòmasyon an. Yon pastè ki gon legliz, gon kongregasyon sou responsabilite l. Gon nivo w rive dan le ministè, ou pa ka al travay non. Gon nivo w rive dan le ministè, ou pa ka al travay. Ou sipoze la an plen tan pou travay Bondye. Alò mwen di gon nivo w rive. Mwen nan nivo ke m rive dan le ministè la, bon, Bondye anpeche m al travay. M te gen travay mwen, donk Bondye mande pou m kite l. M t ap travay nan yon inivèsite, Bondye mande pou m kite l. Pou mwen konsakre tan pou travay pa l. M gen plizyè mwa la, depi an fevriye, ke m abandone travay mwen. Pou mwen rete, pou mwen dispoze tan pou le travail de Dieu. Pou mwen konsakre pou le travail de Dieu. Pou m gen tan pou m lapriyè. Pou m gen tan pou m jene. Pou m gen tan pou m fè vèy de nwi. Pou m gen tan pou m prepare fòmasyon pou ministè lan. Pou m gen tan pou mwen prepare fòmasyon, vwala, pou ministè Sentinelle International. Pou m gen tan pou m prepare, pou m gen tan prepare fòmasyon pou ou jodi a. Donk, gon nivo ou rive nan le ministè, donk ou pa ka angaje w nan lòt travay, ou pa ka gon lòt patwon ki sou tèt ou k ap egzije w pou w ba l 8 èdtan, non. Sèl patwon li dwe Jezikri de Nazarèt, li dwe Bondye. Donk, dan le ministè gen nivo. Gon nivo w ap fè ministè, ou pa gen pwoblèm, ou ka al travay. Ou ka al travay, epi, eksetera, ou pa gen pwoblèm. Men gon nivo ou rive dan le ministè. Ou la, donk, ou pa ka gen lòt chèf sou tèt ou. Ou pa ka gen lòt patwon sou tèt ou. Lè m pale de chèf la, yon patwon k ap egzije w pou ba l 8 èdtan de travay. Pou ba l 6 èdtan de travay, pou ba l 10 è de tan de travay, non. E sa, w ap vin satisfè patwon imen an, lè sa, w ap vin neglije travay Bondye a. Donk, mwen nan nivo ke m rive a, Bondye mande m, donk, pou m kite tout travay ke m te konn fè sou le plan, alò, pa egzanp, an tèm de aktivite ekonomik, pou mwen angaje, pou mwen konsakre pou travay li. Paske travay mwen anpil. Chak jou, fò m ap prepare fòmasyon pou m pataje avèk popilasyon mondyal la. Mwen gen legliz mwen, pou m ap prepare etid biblik. Pou la, pou m ap prepare fòmasyon pou ouvriye nan legliz mwen. Donk, kote m t ap gen tan m fè travay sa yo? Si ke chak 7 è di maten m te oblije gentan kite lakay mwen, pou m ap antre a 7 è, 8 è di swa. Hein? Kote m t ap gen tan pou m fè etid biblik nan legliz mwen? Kote m t ap gen tan pou m prepare lidè legliz mwen? Kote m t ap gen tan pou sa? Kote m t ap gen tan chak jou pou m ap prepare fòmasyon pou m pataje avè w? M pa t ap gen tan pou sa yo. Sa vle di, travay Bondye a t ap soufri. Ou la? Donk, piske travay Bondye a se yon bagay ki presye, paske se yon misyon ke m genyen, se yon misyon ke Bondye ban m pou m prepare le pèp de Dye, ou la? Donk, pou yo kapab motive yo, pou prepare yo, pou yo rantre dan la sanktifikasyon, pou yo reveye yo pou le retou, e pou yo reveye yo pou yo kapab gon zòrèy ki sanktifye, pou kapab tande son twonpèt la byento, pou nou kapab anlve, pou n al rankontre Jezikri dan lèzè. Ebyen, pa rapò avèk misyon sa ke Bondye ban mwen, donk Bondye egzije m Donk se sèl li menm ki dwe patwon m. M pa ka gen yon lòt patwon ankò. Alelouya. Donk, Jeremi 48 vèsè 10, m ta renmen ou pran vèsè sa a pou vèsè kle w antanke lidè, antanke ouvriye, pou konnen depi w fè travay Bondye avèk neglijans se yn malediksyon ke w ap ranmase. Ou vin legliz la lè w vle, ou nan kò lè w vini lè w vle, ou nan gwoup lè w.